Une belle histoire des jumelles ou jumeaux. N'oublie pas que les jumelles sont des frères et sœurs qui ont partagé le même utérus au cours d'une même gestation. Jusqu'à présent, il y a des gens qui pensent que les jumelles sont des diables, des démons et aussi des monstres. Ils disent qu'ils n'ont pas besoin de jumelles comme enfants. Mais parfois, ils ne sont pas des diables. Ils seraient des diables. C'est quelque chose qu'ils font. Nous les faisons, je les fais. Qu'est-ce qui les fait devenir un démon? N'oublie pas parfois qu'ils vous sont utiles. Utiles à nous, utiles à moi. Tandis que leur esprit devient un protecteur pour que nous apprenions à mieux les traiter et à vivre avec eux comme on voit la bonté de Marassa 1, Marassa 2, Marassa 3. Tout est un ange, un ange gêné. N'aie pas peur, n'aie pas peur. Jumelle est un cadeau de Dieu pour nous. Les jumelles n'achètent pas des points pour blesser les gens, mais ils sont comme ça. Allons voir. Revanche des jumelles. Ok, ok, ok. Bon bizou, mon. Bon bizou? Wi. Ah. Oh, baby. Ou manke m, bebe. M pa pran plis pase m. Ok, m ap fè, ou konnen m pa ka écoute, m ap fè yon jan pou jere ka ou, tande? Dakò. Dakò. Bon, se n ap planifye pou sa, oubyen? N ap planifye, bebe. Dakò. Ale, mwen ale, mwen ale. Bonswa cheri, kijan w ye? Oh, kòman w reponn mwen la cheri? Antouka, kijan w ye cheri? Oh, m konnen w pral di m ou renmen m, ou renmen jan m ye a, pa vre? Se pa sa l ye? Kòman w kwaze ponyèt ou konsa cheri? Ah, m ka kwaze ponyèt mwen, ponyèt mwen ye ponyèt mwen bebe. Oh, kòman Sa k pase w la cheri? Kòman sa w ap mande m? Ou wè m kanpe yon kote w ap mande sa k pase m, sa k pase m? Bon dat m pa wè w, m annik fè yon ti oh oh. Dat ou pa wè m. Baby kot telefòn ou? Kisa w ap mande m? Telefòn sa lè m t ap achte l ou pa t mete yon goud ladan non. M konnen genlè kèk zanmi w ki fè w kèk bagay. Kèk zanmi m ki fè m kèk bagay. Achè. Mwen retire pou ou cheri. Ah, ou pa bezwen. Lè fini ou kanpe, ou kanpe twò pre m. M cho menn, chalè. M ap krache tou wi. Men kò w. Antoulèka m konnen w renmen m. M wè w ap fè pòz ou. M konnen, m konnen w renmen m wi. Kèt menn. Gon kote m te byen al mande pou mesye dam, mesye, mesye. Lè m parèt nan kay sa, m wè yon si bèl ti pitit. Apre sa m vin wè yon dam parèt, bon m pa konn si se manman l. Se, sa vle di toulède bò yo gen bagay. Manman anfòm, pitit anfòm menm. Fò m kreye tout estrateji ki genyen, fòk m rantre nan kay sa. Pa nenpòt ki mwayen fò m antre nan lakou sa. Menm si m pral di m pral m bezwen travay, sa vle di nenpòt ki mwayen fò m antre paske m wè lakou a se yon bèl lakou li ye. M pa regrèt men, m pa regrèt ditou non. M pa regrèt ditou dèske m te frape baryè sa men. Moun yo anfòm men. M pa konnen èske se retounen pou m retounen nan kay la ankò. Fò m fè tèt la travay men. Tounen pou m tounen nan kay la, bon m pa konnen. M rankontre yo sou wout yo, m ap pale avè yo. M ap retounen nan kay la ankò, fòk mwen rankontre avèk dam nan menm. M konnen w renmen m cheri. M renmen w tou wi, m renmen w. Sa w gen la? Bon w di m pou m anbrase w, m anbrase w, ou gen t ap fè rirè. M pa di w anyen non, jis santi m nan po m. M pa twò anyen. Sa w t ap fè la? Sa w konnen, m poze m la, m ap gade. M ap gad lanati. Ok. Je t'aime, chérie. Je t'aime, chérie. Je t'aime, ou pa konn non menm. Dave, ou nan konba, brother. Ou nan konba, man. M pa ka chita la m ap pale konsa non. Ban m lage pye m nan. Bondye. Talè m ap ba ou. Depi talè w ap jwe wi Chichi. Anben tèl mwen non. Men non. Kòman w fè ti jwe? Kòman w fè konsa? Bon, men oh oh, sa w gen la? Men, men non. M pa janm ka jwe pati sa non mwen. Li trè fasil. Ok. Talè. Ou pa konn jwe, ou pa bon. Mwen k pa bon, frekan. Men m pa gen. M pa gen. Bon, mesye, apa depi maten, m poko ka jwenn yon ti zen la, mesye, m fouye kò m menn. Bon, vant lan menm ap desann. Kèt, mesye. Sa m ta fè la? Alon tenten mezanmi. Se o. Jodi a m ap pase tchwè oubyen? E nenpòt jan li ye fòk mwen manje jodi a. E m pa sou anyen menm. Oh. Sa pa yon demwazèl ki kanpe anba la? Jan m wè l kanpe a la, li pa fouti pa yon bagay m ap fè la. Bon, m rive bò kote l la, m bon. Ban mwen. Bon medam, sa sèlman nou fè isi a? Kisa manmi? On ti jwe n ap fè wi. Chak jou m leve nou chita nan telefòn, nou pap lave yon grenn asyèt, menm kilòt nou nou pa vle lave isi a. Kabann nou dòmi nou pap ranje. Manmi, si w di n pa lave kilòt nou manmi, Bondye ap pini w wi manmi. Mwen k toujou kouri dèyè nou pou n al lave kilòt nou. Oh, ata kilòt tou? Telefòn, telefòn, nou pap bale, nou pap lave asyèt. Ah manmi. Gade yon moun frape pòt la, m ap wè. Eh, wi, m gen. Oh, m gen apèl. M ap vin tande. Alo? Gade salopri, qu'est-ce que Simi chanje? Bon m eseye refè nimewo a. Bonswa, mesye. Bonswa, madam. E m sonje m te wè w deja. Wi. pase la deja, m te pase lari a, m te jwenn ou. Pa gen pwoblèm non, kòman sa ye? Anfèt, m panse li ap pi M panse si w ta ban m posiblite, m ta pran de twa minit ke m ap pale avè w, ou t ap konnen m plis. Wi, ou jis bezwen pale avè m. Bon, an reyalite, wi. M pa gen pwoblèm non. Rantre. Se bon, mèsi. Dakò, mèsi. Kòman w fè w jwe nan telefòn? Kòman w fè soumoun konsa tou? An sa vle di depi lè m te wè ou te kanpe la a di w m pa pran poto. Kòman si m pa pran, sa w wè nan poto m fè? E sa m ta, sa w wè nan poto m fè? Mezanmi. Mezanmi kisa? Sa, oh men sa lè fini tou kanpe twò pre m wi. Oh. Ou jwenn m apre Glofis mwen m twò pre lè moun pa ka jwenn li deja w kòl la vin fè pil bri. Poto a, poto a byen, li djanm. Kòman poto a djanm nan? An si w rele yon moun ou pa jwenn li sa vle di e poto li ye pou sa? Bon, ou ta ban m jere ti may sa pou ou menn. Ki may nan ba jere? Ou menm ou pa janm pa gran don w ap vin di m pral ba w jere may. Kisa w ka fè? Oh! Aprè mache nan lari a chita sou sa, kisa w ka fè ankò? Ebyen, ou pa konnen m? Kòman si m pa konnen w? Si w sou serye di m ou sou serye. Afè pa w w ap fè pòz blag wa m pa nan bay blag. Apa w ret la, an an. Ou kòmanse di bagay la epitou ou fèmen bouch ou, ou sou serye oubyen ou pa sou serye? Ebyen, y ap toujou kontinye woule w nan farin. Kòman w kontinye woule nan, e kèk pwason k pral fri m ye? Oh, bon. E chak jou pran nan poudou, chak jou. Yo di fanm gen 7 so, ou menm, ou gentan pran nenpòt konbyen? 45 yo. Kòman 45 yo a? Tande sa w di. Ou gen pou wè nèg. Talè, èske konnen w konnen m konsa ki fè w blaze m eta sa a? Ou gen pou wè nèg w ap rele a la lè konsa, bon. A madanm ni l ap byen pase. Kòman madanm ni an pa ak madanm ni? Oh, Adje. Adje kisa? Mwen bon, lè w ap gade m nan, sa w vle di m? Ou gon soumoun nan kò w. Anben ale non, deplase la. Sa vle di ou pa ka ban m jere sa pou ou? Kisa m ap ba w jere a? E ka yon sè ou bezwen plase l. An. Sè m yo pa tankou. Oh, sè yo pa tankou m? Non. Anben ok, pa gen pwoblèm. Bon, e foulay. Ah, ale, ou pa bezwen rive lwen. Di m non, kijan w ap jere bagay la menm? Mezanmi m ye, ou ka jere m? Mwen k zanmi w nan? Ou wè m, m wè w pa zanmi m monchè. Mesye yon chèz. Ok, mèsi. Eskize nou. Mwen jis vin la epi m wè demwazèl la poze byen, l ale. Wi, se konsa m ye, timoun. Depi lè paran yo mouri, se mwen k la avè yo, m ba yo byen, m ba yo edikasyon. Ok, anfèt, jan m te di w deja. Men mesye, ban m di w yon bagay. M pa ka pale avè w m pa konn non w, kòman w rele? Ok, se nan pwen sa ke m t ap vini ansanm avè w. Jan m di w la, non pa m se Dede. Epi tou mwen fenk vin abite nan zòn nan. Epi kay moun mwen te vini an, mwen te frape baryè an premye fwa ke mwen te tonbe. Epi se konsa tou, m te vin, je m te vin tonbe sou yo epi kòmsi e pa dèyè la m rete, m di m ka tou konsidere w kòm yon vwazin. Ah men mwen menm tou m anvi wè w cheri. M anvi wè w wi. Bon depi w deplase, ou wè depi yè lè w deplase, m gentan anvi wè w bebe. M pap okipe w. E kounya w ap di m bèl, ou pat konnen m te ne bèl? Ah ah. M pap okipe w Loudidi. Ou pa konnen Loudidi m ye? Epi ok, tan n ap pale. Ok, m ap rele w. Dakò cheri a. Ou fin pale? M fin pale wi. E Chichi, sa e pa mesye ki te vin kanpe nan baryè a yè? Talè w ap di sa. Ban m tou moutre w foto a. Mwen m dèyè mwen men biznis la mwen m ap fè mwen. Kòman biznis la? Oh, si w rann mwen sèvis sa ap deranje w pou sa? Ban m moutre w foto. Alon madanm sou moun men. Oh! Lè nèg w ap ba w kòb oubyen sa m pa konnen. Kòman lè nèg m ap ban m kòb? Ou pa ka wè nan kòb mwen non. Eben, ou pa ka wè nan bagay mwen. An ale m ap moutre w foto a. Vini non. Vini, ou mèt vini m ap je. Oh oh! Ou mèt vini. Y ap pale avè w men w ap fè bagay men w ap fè drama. Men ban m moutre w foto a men. Èske w rekonèt li? Lè fini tou ou pa bezwen rekonèt li depi w wè l w ap jis ban m nouvèl de li. Sa w panse? Eben, ou di menm nou poko menm planifye bagay menm. De kisa w vle pale lè w di m planifye a? Lajan, lajan. Oh, oh. Eben, jiska prezan. Talè, ti sèvis sa pou rann mwen pou m ba w kòb pou li? Depi ou pa. Alè, nou nan menm fanm. A vin jwenn mwen, mèt vini. Sa w gen w prese konsa, w ap rann mwen sèvis, w ap fè bagay makak, an. Ebyen, ann pale non men. Bay brase men, fè rapid men. Kòman e brase fè? M konnen kòb m ap ba ou wi. M pa gen kòb nan men m la. Aprè m ap peye w aprè prèv si ou fè l vre. Epi tou m jwenn mari m jan m bezwen an. M ap peye w, m konn tout enfòmasyon de li. Li vire l tounen pou m jwenn sa l ap fè. Ebyen men, ebyen kòman w ap jere sa menm pase? Oh, m di w m ap peye w wi. Kòman w ta fè pa peye m nan tou? Ebyen, oh. Kòman m bezwen men, ban m nimewo la menm. 37 14, ale non. 03 11. Lè fini tou, kòm e la w chita w ap pran foto, pa konnen, m ap tou jwenn ou la pase mwen men brase mwen m ap brase mwen. Ah, ebyen ok, m ap tann ou la wi. Depi ou fin regle tout afè w, ou jwenn yon bagay, fè m konnen. Ah, ebyen. M ale men. E vre, ou konnen ou k pou di m. Paske e ou k t al ouvri baryè a. Yè, mesye a fè baryè a m al ouvè lè m gade m wè yon jenòm. Sa m fè? M vire m ale. Men zen. E bèlmè nou, li tou vini, li pale avè l m ale. Men jodi a ankò m wè l annik fè baryè, m wè l antre a mesye. Ou konn sa pou n fè atansyon avè l? Paske nou pa t konn konvèsasyon yo te genyen, ou wè sa m di w la? Paske nou pa t konn konvèsasyon an, fò nou oblije pa pale yon jan, ou wè sa m di w la? Ey, men yo genlè te kòrèk deja. Premye konvèsasyon sa m pa tande. Jiji, m pa kwè bèlmè nou kache anyen pou nou non. Ou pa kwè sa? Jan m wè manmi Lanland la, li pa moun ou panse a ditou non. Manmi Lanland on bon moun, Jiji. Li make sou figi l men ofon. M pa okipe w. Manmi pa kite pès non. Bon Jiji, e pa poutèt l ap fè manje a. Ou pa wè toutan e nou pral fè manje, toutan l ap di nou al fè manje. M konn sa w genyen. Sa m genyen? Konbyen mennaj w ap chanje? Mennaj? E m fè m pale pa w mennaj la? Paske m konnen depi m di sa w malad. Frè m Nòval, se Milan. Milan. M pap ba w manti, ou gon ou trè bèl. Yeah, m pran Mèsi bokou. Ok. Milan, kisa w fè nan lavi w? M fè komès. Ou konnen de timoun yo nan men m, se mwen ki pou okipe yo, se mwen ki ba yo manje. Ok. M fè komès, m okipe timoun yo. Pou m byen di w, mwen menm, mwen fini lekòl klasik mwen. E mwen se yon agwonòm. Mwen se yon agwonòm e m ka di, an gwo, se sa ki devan. M kontan wè de, anchante de, anchante. Mèsi madam. E m ka vrèman felisite w tou nan yon fason, fason ke ou elve timoun yo, depi sou premye parèt mwen la, sa vrèman epate m, paske pa, li trè ra pou jwenn jan de paran sa yo. Men se pou sa, se pou sa ou pa ka mete timoun nenpòt ki jan, ou wè ki jan manman ti ye a pa bon. Ok, jis, jan m te di w la, ou konnen, depi deyò a m te konn ti bibit kenbe, li te vrèman difisil pou m te di sa. M panse sa p ap deranje w. Non, sa p ap deranje m, paske nan koulwa a, m ap wè chak. Ok, mèsi. Dakò, mèsi. M ap tann ou la. Dakò, ou vrèman janti. Volontiers. Yeah. Dakò, mèsi. Epi tou, ou gen yon si bèl souri tou. Oh, oh, mesye de tout bagay sa yo. Pa enkyete w. Pou lòt bagay ankò ke mwen pa ki lakay ou, ou pa kwè. Sa l ye la, mesye? De tout bote sa yo. Oh, oh! Mesye a wè nan bote m, fè nou koze. Enben, pa sa w te vin regle la? Ok. Dakò, mesye. Lè m te devan mennaj la, m malad wi paske mwen m pa kwè nan bagay sa yo. Humm e vre? Wi. Mèsi. Salut. Kòman nou ye? Nou byen wi. Eskize m wi si m deranje nou m pa konnen. Paske youn nan nou menm nou te annik wè m parèt la m wè nou annik tou leve n ale m pa konn sa k pase. Ale? Nou pa t ap leve ale pou ou konsa. O! Kijan fè nou toulede nou pran pawòl la an menm tan, tousa? Kisa nou ye, jimèl? M pa konnen. Nou still ap pase m nan betiz? Ok. Jis, m ap prezante m menm si ke nou te jis wè m parèt, bon m pa t konnen youn nan nou menm non. Paske nou vrèman sanble. Byen di nou ke mwen fèk parèt nan zòn nan. M ta jis bezwen zanmi nou. Zanmi? Jiskaprezan m pa ka konprann. M pa ka konprann sa k ap pase a. Sa vle di nou pa ka zanmi? Sa vle di m jis wè se nan betiz n ap pase. Alicia pase byen lajan. Sa k pase? Mwen sa Nou pa ka zanmi m?